Men 100 mo ki pi difisil pou pwononse an anglè. Avan nou montre w kijan mo sa yo pwononse, si w apèn tonbe sou videyo nou yo, abòne avèk chanèl lan pou pa rate okenn nan pwochèn videyo leson nou yo. Non pa m se Teacher Yolens. Mwen ansenyè anglè sou rezo a. Nou bay teknik ki vrèman eksplisit pou yon moun kapab aprann pale anglè. N ap kòmanse avèk pwononsyasyon mo yo. Premye mo sa w ap gade la a, kijan w t ap pwononse l? Ok. Mo sa a, an anglè anpil fwa yo mal pwononse l. Men pwononsyasyon mo sa a se family. Family. Lè ke w pwononse mo sa a, ou kapab tande li gen 3 silab. Men, an reyalite, mo sa a li genyen 2 silab. Nan premye silab la, ou jwenn yon son a, e nan dezyèm silab la, ou jwenn yon son e. Right? Family. Family. Ok, ki vle di fanmi an kreyòl. Mwen renmen fanmi m. I love my family. I love my family. Mwen renmen fanmi m. Mwen di pwononsyasyon mo an se family. Right? Family. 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 Right? Sa vle di se 2 silab ki repete ladan l. Wè, se family. Family. Dezyèm mo, anpil fwa moun yo mal pwononse, se mo sa w ap gade la. An anglè, kòman w t ap pwononse l? No. An anglè, mo sa li pwononse kòm chocolate. Chocolate. Wè? Chocolate. Chocolate. Sa vle di, mo sa li genyen 2 silab ladan l. Nan premye silab la, ou jwenn yon son A, e nan dezyèm silab la, ou jwenn yon son E. Wè? Chocolate. Chocolate. Ok, ki vle di chokola. Pa egzanp, si m ap di, mwen renmen chokola. I like chocolate. I like chocolate. Let's go now for the third word. An nou prale kounye a pou twazyèm mo an. Twazyèm mo sa a, men ni, w ap gade la a, kijan w t ap pwononse l? Ok, mo sa a, an anglè li pwononse kòm comfortable. Comfortable, wè? Comfortable. Se pa comfortable, right? Se comfortable. Comfortable. Ki vle di konfòtab. Pa egzanp, si mwen di, mwen santi m konfòtab. I feel comfortable. I feel comfortable today. Mwen santi m konfòtab jodi a. I feel comfortable tonight. Ok, ann ale pou mo sa a. Kijan nou t ap pwononse l? Mo sa w ap gade la. Se vegetable. Vegetable. Se pa vegetable, non, se vegetable. Vegetable. Ki vle di legim. Alright? Vegetable. Ou kapab repete apre m. Vegetable. That's great. Ki vle di legim. Pa egzanp, mwen renmen legim. I like vegetables. I like vegetables. Alright? Ki vle di legim. Mwen di pwononsyasyon mo an se vegetable. Vegetable. Kounye a, mo anglè sa a, men ni. Kijan w t ap pwononse l? Konsa? No. Mo sa l pwononse kòm temperature. Temperature. Wè? Temperature. Ki vle di tanperati. Right? Temperature. Eseye di l pou kò m wè. Yes. Temperature. Alright? Ki vle di tanperati. Let's go now for this word. This word. How would you pronounce this word? Kijan w t ap pwononse mo sa a? Like this. Se restaurant. Restaurant. Ou tande jan m di l? Restaurant. Restaurant. Ki vle di kisa? Restoran. Restaurant. Ann al nan restoran. Let's go to the restaurant. Let's go to the restaurant. Wè, ann al nan restoran. Let's go to the restaurant. Nou prale pou mo sa a kounye a. Kijan ou t ap pwononse mo sa a? Paske yo itilize l anpil, men ni mo sa a. Ok, se schedule. Schedule. Tande jan m di l? Schedule. Ki vle di kisa? Orè. Alright? Schedule. Pa egzanp, si m ap di, kote orè a? Where is the schedule? Where is the schedule? Alright? Ki vle di, kote orè a? Mwen di orè an anglè se schedule. Tande jan m di l? Schedule. Schedule. Alright? This is the pronunciation of this word. Schedule. Alright? This is the way you can pronounce this word. Schedule. Let's go now for this word. How would you pronounce this word in English? Kijan w t ap pwononse mo sa an anglè? Ou te mèt ale. Alright, se chaos. Chaos. Kisa mo sa vle di? Mo sa vle di dezòd oubyen konfli. Pa egzanp, si mwen di, vi m te an dezòd, ok? Ebyen, m kapab di, My life was in chaos. My life was in chaos, right? Chaos, ki vle di dezòd, konfli, oubyen tèt anba. Pwononse mo an pou mwen se, yes, chaos. Chaos. That's great. Kounye a nou pral eseye pwononse mo sa avèk mwen. Manny, kijan w t ap pwononse l? Ok. An anglè, mo sa li pwononse kòm difference. Difference. Ou tande jan m di l, se pa di, se de. Difference. Difference. Ann eseye itilize l nan yon egzanp. What is the difference between talk and speak? Wè? What is the difference between talk and speak? Wè, mwen di mo an pwononse kòm difference. Difference. Kounye a, ann eseye pwononse mo sa avèk mwen. Mo sa a, kijan w t ap pwononse l? Ale pou kò w mwen. Ok, se literature, right? Literature. Literature. Literature ki vle di literati, right? Literature. Literature, ki vle di literati. Ann eseye pran yon lòt mo. Mo sa w ap gade la a, kijan w t ap pwononse l? Like this? Ok, mo sa an anglè li pwononse kòm close. Close. Right, se clothes, ki vle di vètman. Pa egzanp, si mwen di, mwen lave rad mwen chak jou, oubyen mwen lave vètman m chak jou. Right, se I wash my clothes every day. I wash my clothes every day. Or, I wash my clothes every weekend. You see? Mwen di pwononsyasyon mo sa se clothes. Clothes. Mo anglè sa a, Manny, kijan w t ap pwononse l? Kòman? Alright, se Wednesday. Se pa Wednesday. Alright, se Wednesday. Wednesday. Wednesday, ki vle di mèkredi. Right? Wednesday. Pa egzanp, si mwen di, jodi an se mèkredi. Today is Wednesday. Today is Wednesday. Wè, mwen di mo an se Wednesday. Wednesday. Alright? Ki vle di mèkredi. Let's go now for another word. This word. How would you pronounce this word in English? Kijan ou t ap pwononse mo sa an anglè? Like this? Oh yeah, se February. February. Ou tande jan m di l? February, ki vle di fevriye. Alright? February, ki vle di fevriye. Mo sa a, kijan nou t ap pwononse li? Alright, se business. Business. Ou tande jan m di l? Business. Nan premye silab la, se yon son e, wè, se biz. Business. Business. Ou kapab itilize, pa egzanp, businessman. Businessman. Bon, an kreyòl, yo di biznismenn, donk se fason sa a mwen konn tande moun yo di l. Men an anglè, se businessman. Si se yon fanm dafè, se business woman. She is a business woman. I am a businessman. Ou wè diferans lan, se business woman, business man. Let's go now for this word. Nou prale kounye a pou mo sa a. Kijan w t ap pwononse li? Alright, se receipt. Receipt. Ou tande jan m di l? Receipt. Nan premye silab la, ou jwenn yon son e. Nan dezyèm silab la, ou jwenn yon son i. Receipt. Receipt, ki vle di resi. Alright? Pa egzanp, si mwen di, kot resi an? Where is the receipt? Where is the receipt? Right? Where is the receipt? Sa vle di, kot resi an? Pa egzanp, si w al achte yon bagay, epi w ap mande kot resi an? Men kijan pou di sa, se, Where is the receipt? Where is the receipt? Mo sa a, m espere ke ou konn wè li, men kijan w t ap pwononse l an anglè? Oh no, mo sa a li pwononse kòm island. Island. Ou tande jan m di l? Island. Island, ki vle di zile oubyen il. Pa egzanp, si m ap di, mwen soti zile Lagonav. Men sa m ap di se, I come from Lagonav Island. I come from Lagonav Island. Ou tande jan m di zile se island. Sa vle di mo sa l pwononse kòm island. Ok, mo sa, kijan w t ap pwononse li an anglè? Konsa? Ok, se colonel. Colonel, ki vle di kolonèl. Wè, mwen di pwononsyasyon mo sa se colonel. Colonel, ki vle di kolonèl. Misye se yon kolonèl. He is a colonel. He is a colonel. Ok, sa vle di, misye se yon kolonèl. Pou mo sa w ap gade la, Meni, mo sa, kijan w t ap pwononse l an anglè? Salmon? Oh no, no, no. Mo sa li pwononse kòm salmon. Salmon. L lan pa pwononse, right? Se salmon, ki vle di somon. Pa egzanp, si mwen di, mwen renmen manje somon. I like eating salmon. I like eating salmon. Ok, sa vle di, mwen renmen manje somon. Ann ale pou pwononsyasyon an, se salmon. Salmon. E mo anglè sa, kijan w t ap pwononse l? Char? Oh no. Non, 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 non. Mo sa l pwononse kòm choir. Choir, ki vle di koral. Ou tande jan m di l? Choir. Choir, ki vle di koral. Pwononse l pou kò mwen. Ok, that's great. Se choir. Choir. Mo sa w ap gade la, se yon mo yo itilize l anpil an anglè. Men ou menm, kijan w t ap pwononse l? No. Mo sa li pwononse konsa. Honest. Honest. Ou tande jan m di? Honest. H lan pa pwononse, sa vle di H lan mwè. Se honest, ki vle di onèt. Pa egzanp, si mwen di yon moun, onèt avè m. Be honest with me. Be honest with me. Right? Be honest with me. Onèt avè m. Ann ale. Pwononsyasyon mo an se honest. Good job. E mo anglè sa, kijan w t ap pwononse l? Ok, se iron. Iron, ki vle di fè a repase. Right? Iron. Oubyen tou, ki vle di vèb lan, right? Repase. Se iron. Mo sa, ou souvan wè l, men kijan w t ap pwononse l an anglè? Ok, se often. Often. Ou tande jan m di l? Often. Kisa l vle di? Often, an anglè, ki vle di souvan. Wè? Often. Ann fè yon egzanp. Mwen souvan wè l. I often see him. Si se yon gason, wi, men si se yon fi, se I often see her. Pa egzanp, mwen souvan pale ak fanmi m. I often talk to my family. I often talk to my family. Sa vle di, mwen souvan pale ak fanmi m. Mwen di pwononsyasyon mo an se often. Men tou, pa egzanp, ann Angletè, oubyen gen de lòt peyi, tankou Ostrali yo, yo pwononse mo sa kòm often. Alright? Often. Men nan anglè ameriken an, li pwononse kòm often. E pou mo sa a, kijan w t ap pwononse li ann anglè? That's great. Ann anglè, mo sa a li pwononse kòm cupboard. Cupboard, ki vle di plaka. Èske w ka ede m pwononse l? Se cupboard. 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 Mwen di ki vle di plaka. Mo sa a, kijan ou t ap pwononse li ann anglè? Ok, nan mo sa a, lèt B an pa pwononse. Li pwononse kòm debt. Ou tande jan m di l? Debt. Sa vle di B an, li pa pwononse nan mo sa a. Kisa debt vle di? Li toujou vle di dèt. Alright? Debt. Pa egzanp, si mwen di, Jezi te peye tout dèt mwen yo. Jesus paid all my debt. Se debt. Let's go now for another word. This word, how would you pronounce this in English? Alright, se fasten. Ou tande jan m di? Fasten. Se konsa mo sa li pwononse an anglè. Lèt T an pa pwononse. Fasten. Kisa l vle di? An anglè, mo sa, lè w tradui li vle di atache. Pa egzanp, si mwen di, attachez vos ceintures, se fasten your belt. Fasten your belt. Fasten your belt. Repwononse mo a avèk mwen, se fasten, ki vle di atache. Alright? Fasten. Mo sa, m pa konnen si se premye fwa w tonbe sou li, men kijan w t ap pwononse l an anglè? Kòman? Ok, se whistle. Whistle. Ou tande jan m di l? Whistle. ki vle di siflè. Si pa egzanp mwen di, soufle siflè an. Blow the whistle. Blow the whistle. Can you blow the whistle? Èske ou ka soufle siflè an? Can you blow the whistle? Mo an se whistle. And now let's get this word. Kijan w t ap pwononse l? Muscle. Muscle. Ou tande jan m di l? Muscle. Ki vle di kisa? Misk. Muscle. Ann ale. Muscle. Ok, mo sa a, l ap difisil pou w pa konn wè li. Men kijan w t ap pwononse l ann anglè? Ok, se answer. Answer. Ki vle di repons oubyen reponn. Pa egzanp, si mwen di, èske ou kapab reponn kesyon sa a? Se, Can you answer this question? Can you answer this question? Sa vle di, èske ou kapab reponn kesyon sa a? Alright? Can you answer me? Èske ou kapab reponn mwen? Can you answer me? Èske ou kapab reponn mwen? Pwononsyasyon mo sa a se answer. Answer. Let's continue. This word, how would you pronounce this? Kijan w t ap pwononse l? T an pa pwononse. Se bouquet. Bouquet. Ou tande jan m di l? Bouquet. Ki vle di kisa? Bouke. Right? Bouquet. Bouquet. N ap kontinye avèk mo sa a. Kijan w t ap pwononse li ann anglè? Foreign. Foreign. Ou tande jan m di l? Foreign. Foreign. Ki vle di kisa? Etranje. Foreign. Foreign. Ki vle di etranje. Mo sa a, kijan w t ap pwononse li? Entrepreneur. Ki vle di kisa? Antreprenè. Right? Entrepreneur. Pa egzanp, si m ap di, mwen se yon antreprenè. I am an entrepreneur. I am an entrepreneur. Mo sa a, yo itilize l anpil ann anglè. Men ou menm, kijan w t ap pwononse l? Actually. Ou tande jan m di? Actually. Actually. Ki vle di, an reyalite, oubyen si w ap pale, ou di, reyèlman, right, se actually. Actually, li pa vle di aktyèlman. No, se an reyalite oubyen reyèlman. Actually. Ann fè yon egzanp. An reyalite, li pa la. Actually, she is not here. Actually, she is not here. Ok, an reyalite, li pa la. N ap kontinye avèk mo sa a, kijan w t ap pwononse l? Alright, se probably. Probably, se pa probably. Alright, se probably. Probably. Ou tande jan m di l? Probably. Ki vle di pwobableman. Ou wè, se probably. Eseye di l pou kò mwen. Alright, se probably. Let's take this word. This word. How would you pronounce this? Kijan w t ap pwononse l? Jewelry. Ou tande jan m di l? Jewelry. Jewelry. Ki vle di bijou. Pa egzanp, si mwen di, li renmen bijou. M ap pale de yon fi. She likes jewelry. She likes jewelry. Ou tande? Jewelry. Ki vle di bijou. Mo sa a, Manny. Kijan w t ap pwononse l? M kwè se pa premye fwa w tonbe sou li. Men kijan w t ap pwononse l? Alright, se usually. Usually. Wè? Usually. Ou tande jan m di l? Usually. Ki vle di abityèlman. Usually. Usually. Abityèlman. Mo sa a. Kijan w t ap pwononse l? Alright, se interesting. Ou tande jan m di l? Interesting. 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 Ki vle di enteresan. Pa egzanp, si mwen di, you know, sijè sa a li enteresan. This subject is interesting. This subject is interesting. Sijè sa a li enteresan. Ok, kounye a nou pral eseye pwononse mo sa a avè m. Manny, mo sa a, kijan l pwononse? Important. Tande jan m di l wi. Important. Mwen pa di important non. Important. Tande, n, n, m kenbe l. I hold it. Wè? Important. Important. Sa vle di se kòmsi mwen vale T a, wè? Important. Ki vle di enpòtan. You know? Important. Alright? Important. Eseye di l pou kò mwen. Oh no, se important. N ap kontinye avèk mo sa a, li pwononse an anglè kòm science. Science. Tande jan m di l? Science, ki vle di syans. Science. Eseye pwononse l pou kò w. Science. Science. Mo sa a, kijan yo pwononse li an anglè? W an pa pwononse ladan l. Sword. Sword, ki vle di epe. Ou tande jan m di mo an pwononse? Sword. Sword, ki vle di epe. E mo sa a, kijan l pwononse an anglè? Kòman? Whom. Whom. Ou tande jan m di? Whom. Se pa whom. Ou tande? W an pa pwononse. Sa vle di W an myè. Se whom. Whom. Eseye di l pou kò mwen. Yes. Whom. Ann eseye pwononse mo sa a avè m. Non, L lan pa pwononse ladan l. Se walk. Ou tande jan m di? Walk. Se pa walk. No. Walk. Walk. Ki vle di mache. Ou tande? Walk. Pa egzanp, mwen mache chak jou. I walk every day. I walk every day. Wè, I walk every day. Mwen di mo an pwononse kòm walk. Ann eseye pran yon lòt mo, tankou mo sa a. Kijan l pwononse an anglè? Se pa could, se could. Could. L lan pa pwononse ladan. Ou tande jan m di? Could. Could. Donk se past tense of can. Ou tande? Could. Could, right? Past tense of can. Mwen di ki se could. Nou genyen 5 liv anglè kreyòl. Premye liv lan se yon liv gramè. Ladan l, w ap jwenn tout règ bazik yo. Sa vle di, ladan l li kòmanse depi nan alfabè, salitasyon, aprann jou yo, mwa yo, ane yo. W ap jwenn tout bagay sa yo nan premye liv lan. Dezyèm liv lan se swit avèk premye liv lan. Sa vle di, nan dezyèm liv lan, w ap jwenn tout règ gramè yo nèt. Sa vle di, tan vèb yo, kisa yo eksprime, e nou bay egzanp, nou bay fòmil kijan pou fè fraz ladan yo, ki fraz negatif, entèwogatif, afimatif, nou bay tout sa yo ladan. Twazyèm liv lan li menm, se yon boul lò ke li ye. Liv sa, si ke ou pa ka pwononse, nou bay ladan tout metòd ki egziste pou kapab pwononse byen an anglè. Alright? Nou bay tout metòd sa yo pou kapab pwononse byen an anglè. Katriyèm liv lan li menm se phonetics. Alright? Donk liv sa li menm, ladan w ap jwenn tout son ki egziste nan lang anglèz lan. Sa vle di, liv sa li menm, w ap konnen tout senbòl yo, ki son ke yo gen, tout son ki egziste nan lang anglèz lan. E dènye liv lan ki se yon liv ekspresyon, liv sa li menm li avèk tout odyo. Li gen plis pase 700 ekspresyon ladan l. Kote ladan ki gen ekspresyon nòmal e ekspresyon avanse. Sa vle di, kijan ke ou kapab di bagay lan nan nivo ki nòmal, kijan ke ou kapab di l nan nivo ki avanse. E nou mete pwononsyasyon sa ki, sa vle di pwononsyasyon mo anglè yo anba yo. Donk, pou w kapab achte liv sa yo, men sa w ap fè. Ou prale nan kòmantè an, w ap wè link website nou an. Donk, se la ke w ap kapab plase kòmand pou liv sa yo, epi nou menm n ap livre w yo nan kèk jou. Oubyen ou kapab ale tou nan link ou wè nan deskripsyon an paj nou yo, epi w ap jwenn link sa, w ap kapab ale pou plase òdè liv yo. Oubyen tou ou kapab kontakte nou sou WhatsApp sou nimewo sa, 48 78 17 76, pou plis enfòmasyon. See you next!